nou sou bò teyat ankò y ap fizye nou mesye. Nou pa wè kisa pou n fè. Nou pa konn kisa pou n fè mesye. Telefòn mwen, telefòn kominikasyon, ti chaj nan men m mesye. Tout zanmi ke m ap rele, tout zanmi m ap rele mesye pou rele komisarya, pou rele yon komisarya ki pre pou yo voye ranfò pou nou mesye. Jiskaprezan nou kanpe la menn. E pandansetan ke bandi menm ap mache sou nou pou tiye nou mesye. Bandi ap mache sou nou pou n tiye. Pandansetan m gen madanm, m gen pitit mesye. Kisa n vle m fè? Kisa n vle m fè? Mwen m tou di nou sa mesye, depi pa gon ranfò ki vini la nan mwens ke 30 minit la mwen m ap fizye tèt mwen m fin ansanm avèk sa, m pap kite bandi yo malgre sa menn nèg yo pran 3 nan nou menn. Malgre sa yo pran 3 nan nou menn. Gade gen 6 nèg nèg yo al boule nan machin nan mesye. Epi kounya pou nèg ap vin di m konsa mesye m fout ret nan lapolis mesye. M pap fout janm ret nan lapolis mesye. Wa imajine w gade kote m kanpe la mesye. Gade kote m kanpe la, nèg yo sènen m anwo, yo sènen nou anba. Nou konbyen k la? Nou mezi nou 5 ki la. Ok, mezi nou 5 ki la, nou pa ka sòti. Ok, nou pa ka sòti paske nèg yo jwenn, nèg yo sènen nou menn. Si n sòti mete tèt nou y ap fizye nou. Nou mete tèt nou sou bò teyat ankò y ap fizye nou mesye. Nou pa.